Mesye o! M toujou te gon tan ki te pase. Pou m moute si pou m desann. Paske m santi lavi m an je. Kòman w ka konprann mwen se yon jèn gason, leta voye m lekòl, m al lekòl. Fè 14 an sou ban lekòl, pou m wè si m te ka itil tèt m ak tout sosyete m epi plis peyi m. Aprè m fin fè 14 an, leta di m sipoze ale a linivèsite. M al aprann yon metye, m fè 5 an. Aprè 5 an sa, m pot tout papye m bay leta. Leta pa reponn mwen. M depoze CV agoch adwat, m pa ka jwenn travay. Aprè m te fini lekòl mwen, m te toujou rete sou kont paran, malgre m te aprann metye, m aprann ti bagay pwofesyonèl, m pa t janm jwenn travay sou yo. Kisa m sipoze fè ankò? Sa vle di m rive nan moman m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Ay leta prèske pa itil mwen. Si jenès la tonbe nan fè sa k pa sa, se pa fòt yo. Se fòt leta avèk fòt peyi nou. Paske si leta pa ankadre nou aprè tout egzijans yo ban nou, anyen pa mache. Kisa yo vle pou nou fè ankò? Antouka, m ap swiv. Men, aprè m fin kreye yon kont YouTube, m kòmanse fè ti piblisite m. M fè ti videyo funny m, ti bagay, m lage sou kont lan. Gade kounya, lavi m chanje, bagay yo chanje pou mwen. Wi, m santi m bouke nan peyi konsa. Tout egzijans leta mande m fè yo. M pa ka travay, m ap granmoun, m sou kont paran m. E m pa vle fè sa k pa sa. Hein? Poukisa? Èske tout peyi se konsa yo fonksyone? Pou leta voye moun al etidye, al lekòl, pou moun nan fin al lekòl, al etidye, kounye a pou l pa ka travay? Èske se sèlman Ayiti fenomèn sa egziste oubyen nan lòt peyi li egziste tou? Se yon kesyon m poze, m pa konn kiyès k ap reponn mwen l. Antouka. Bagay yo bèl nan menm. Kisa yon jèn vle ankò? Hein? Ou tou pran opòtinite pou met lajan nan pòch ou, san w pa al nan vòlè, ou pa al nan kidnape moun, san w pa al nan fè vye bagay, kote ou ka vann talan w pou met lajan nan pòch ou. Kisa moun k ap kidnape, vòlè yo, kisa yo jwenn? M pa fè sa m pa t sipoze fè. E m pa jwenn yon moun ki ka oryante m. M ta fè yon dyalòg avè l. Li ta ban m yon ide. Mete ak konesans m gen yo, m ta itil tèt mwen. Paske m santi m ap viv, m pa konn poukisa m ap viv. Si granmoun pa lonje lamen ban m, m pa ka manje. Èske sa se yon vi? Antouka, bon m pran lari a pou m wè si m pa ta kwaze yon moun ki ta oryante m epi a talan m genyen, m ta itil tèt mwen, m ta itil sosyete a. Konsa tou m ap itil peyi m tou si yo ban m chans. Antouka, ale. Antouka, esperyans mwen ak YouTube, fò m pataje l bay lòt moun. Paske, gen jèn ki gen plis kalite pase m, gen jèn ki pa gen anyen, pa wè devan, pa wè dèyè, ki bezwen opòtinite menm jan avèk mwen menm m te bezwen opòtinite a. M pral di yo sa, epi pou yo vann talan yo, pou eksplwate talan yo, pou yo met lajan nan pòch yo tou. M pa ka egoyis non. Mezanmi, lavi a difisil pou tout moun. Tout moun nan peyi a ap mache a figi yo fennen mesye. Kounya pou m pa ta ba yo ti espwa sa, ti bagay sa, se yon delivrans li ye. Cheri a m pa wè lò tanpri. Mwen menm? Wi. Gad mizè nan figi nèg la mesye. Ou m ap vini wi. Se yon eksperyans mwen pataje ansanm avèw. Ou pa bezwen pè. Men mwen wi matmwazèl. Ou pa bezwen pè non, ou mèt vini, se yon eksperyans m vle pataje ansanm avèw. Wap vini la, m wè figi w make fini ak lavi, dezespwa, lamizè. M vle amelyore bagay yo pou ou. Bon, m pap fè anpil pale avè w non, m pwale brèf ansanm avè w paske ou ka prese, m konnen w nan wout ou. Ou konnen, gon bèl esperyans m anvi fè w fè. Pandan telefòn ki nan men w lan, m pral montre w yon sit kote ou ka ale ki rele Google, kote ou ka kreye yon kont. Epi w moute sou YouTube, kote w ka lage yon grenn videyo sèlman depi w fè kantite views pou w fè a, ou ka kòmanse met lajan nan pòch ou. Eskize madmwazèl, men sa w di m nan li enpòtan, eksperyans ou bezwen pataje avè m. Men m kwè si w gen yon eksperyans ki bon konsa, ou t ap rele tout fanmi w pou w pataje l avè l. Se pa mwen menm, jan w di l lan, figi m make dezespwa. Avèk lòt bagay ou tap di yo, ou tap rele pou pataje l avè m. Eskize m wi si w wè m pale avè w konsa. Bon, ou pa bezwen antre nan tout bagay sa yo non. Ou pa bezwen di tout bagay sa yo. Gen yon rezon sa k fè se ou menm mwen rele m sa. Se jèn parèy mwen ou ye. M pa ka kite w sou mwen non jan m ka rele w pou m pale avè w pou m ba w bon. Bon, m konprann ou sa w di an wi. Antouka, m pa gen pwoblèm non. Mwen prè pou m koute sa w pral di m nan e m pral ba w telefòn nan tou pou w montre m sa w ap montre m nan. Paske m se yon jèn ki kalifye, ki gen talan, ki etidye, ki edike. Tout sa leta peyi m mande pou m fè, m fè l. Men erezman, m fè yo pou anyen paske yo pa itil mwen. Jiskaprezan m sou kont granmoun. Jiskaprezan m sou kont granmoun ki pa t sipoze fèt. Antouka, m pral ba w telefòn nan epi m tèlman prese tou ann fè sa vit pou m ka ale. Men telefòn nan wi. Men, avanse m ka montre w. Ou menm gentan avanse deja poukisa m oblije fè tout avanse sa? Sa w montre m pa montre m li fini. Sa e kont Google. Ou wè la, m gentan kreye kont Google la pou ou la. Brèf, enfòmasyon ou. Kounya la, m telechaje sa ki rele YouTube. Wi, m gen sou telefòn nan. Wi. Kounya la, kote w ap telechaje YouTube lan la, ou pral mete enfòmasyon te gen sou kont Gmail ou an, kote ou te kreye kont Google la. Men fò w kenbe konsa sou tèt ou wi. Epi ou pral fè yon videyo pou lage epi pou kòmanse fonksyone. Sa se sèl byen sa m te ka ofri kòm jèn. Men lè w di fonksyone a, kisa m ka lage sou li? Tankou mwen m se yon jèn ki gen talan, m konn chante, m konn danse. Ak tout sa yo ka itil mwen pou m fè kòb menm jan ke w ap di m ke w ap fè kòb la tou. Bon ben wi, ou konn chante baton chokola, fè mizik la, ou konn danse, fè dans lage. Si se yon bagay ou konn fè, ou konn fè piblisite, fè piblisite lage, konn yon bagay lage. Menm pèp la ap achte nan men w si se yon bagay ou gen pou vann. E si tout fwa se feyton m konn fè tankou bagay pou m fè moun ri, pou m retire strès nan lavi moun? Obyen, sa ankò pi bon toujou. Ebyen, mèsi bokou wi. Mèsi. M pral travay, m a ba w repons lan yon lòt fwa, tande. Anyen, pa gen pwoblèm. M ap byen mèsi. Ok, mèsi bokou. M ale. M p ap rete non. Pa gen pwoblèm. M pral eseye panse sa k sòti m nan. Dakò. Ah, ou wè nan lavi sa, ou pa sipoze janm dekouraje pou anyen. Gade kòman m te chita anba yon pye mango m t ap reflechi. Malgre lide m te di m pran wout la m pa t vle. M te pran wout la kanmenm, gad kote m jwenn yon delivrans. M pral eseye mete sa l di m yo an aplikasyon pou m wè si m ka itil tèt mwen tou. Paske figi m make mizè vre. E si m pa fè respè m, m ka pran bwa kale pou bandi pandansetan m pa bandi. Antouka, mèsi ti pitit, m a vin remèsye w yon lòt jou. Gad ale l, li sanble byen entèlijan. Ebyen, sa se yon aksyon plis m ap fè nan sosyete a. M espere tout sa m di l yo li mete yo nan aplikasyon, an aplikasyon, epi pou l fè sa gen pou l fè pou l met lajan nan pòch li. Konsa l a manyen retire enpe grès nan figi l. Grès lavi a, podyab.